M la dèyè pòt la m ap koute wi, nou mèt wè m pa pale, m la dèyè pòt la m ap koute, m ap ranmase zen. M pa vin fè moun yo kouri la non. Èske kè tout moun kontan avan? Nou te di kè nou tout pa kontan. E sa k fè m fè sa m fè a. Sa vle di, depi w pa gen pwoblèm, pa voye demand ban mwen. Ok, please. Mwen live la tou. Si m konn kisa? Èske ou te wè m nan live la oubyen èske w wè m nan live la? Èske ou te wè Mike nan live la oubyen èske w wè l nan live la? Epi poukisa w mande l pou li? Misyon m nan se mouri. Mouri? Enhen. Pa konnen non. Non. Sa w gen la cheri, manman w mouri? Non. Konbyen sa w genyen? Ki pwoblèm ou? On vagabon k ap ban On vagabon k ap ban pwoblèm? Nou tout nèt gen pwoblèm mennaj. Bon, sa k mete nou nan mennaj? Ki pwoblèm vagabon ap ba w la? Anpil pwoblèm. Tankou ki pwoblèm? N ap fè m soufri. A ki sa? A sa w ap eksplike pwoblèm nan, eksplike l tout moun anba live la anvi konnen. W ap fè nou soufri kouzen an. Evre? Bon, moun anba live la p ap ka rezoud pwoblèm nan. Ah, ou wè gon moun ki vin a pwoblèm, l ap tounen a pwoblèm pitit. Serye? Wi. Depi w vin a pwoblèm nan, ou p ap tounen avè l non. Pa kwè. Bagay serye. M pa kwè. Ou mèt men. Ou mèt pale wi. Fò eksplike wè tout moun konnen, tout moun di w y ap kapab. Sa vle di ou mèt pale. Ou konn tout pwoblèm vagabon yo ka bay. M pa konnen, ou mèt pale. Lanse tou l pa okipe l.